Konn a pwoblèm mwen menm, se pa, e pa lefèt ke fi a divòse a non. Ou, se rezon avanse a. Ou divòse a nèg la paske ou di l pa gen tan pou ou. Misye plis bay jwèt la tan l. Konn a lan divòs la, ou mande mwatye pousan, ou mande 50 pousan lan bagay ou estime misye bay tan l ladann nan. Ou mande 50 pousan lan richès nèg la. Ou kite l poutèt richès la, poutèt travay la. Sa k ba l kòb la, travay la. Travay ke w di l pa gen tan pou ou a. E li k bay kòb la. Misye pa gen de bagay li konn fè. Se foutbòl li te konn jwe, kou l pa jwe foutbòl ankò, li se antrenè. Sa di donk se lan foutbòl li fè kòb la, ni kòm jwè, ni kòm antrenè. Ou pete koken, konnen w mande 50 pousan lan richès ke ou pa vle a, ki fè w kite nèg la. Mwen m ta renmen yon fanm esplike m sa. Paske bagay la, kòm m pa fi, bagay la depase m. Jeneralman, medam yo, pa egzanp, yon moun tankou madan Messi, se pa yon moun k ap travay. De menm tou ke m pa kwè madan Guardiola ap travay, amwen ke se yon moun ki lan yon gwo bagay la, mòd, li lan stilis, moun k ap fè rad.